Bonswa timoun, kòman nou ye? Nou deja konnen se Anel Eddy. Jodi nan kay la mwen retounen back ak yon lòt bèl videyo pou nou timoun. Videyo jodi a se yon prank. Mwen pral prank Djoulesy timoun. Mwen pral bay Djoulesy yon prank la, m pa konn kòman sa pral pase. Avan yè pandan m ta pral nan makèt avè l, m te fè l pale avèk mennaj mwen an. Mwen pral antrave l, mwen pral di l ke mennaj mwen an rele m, di m konsa l ap pede anmègde l, l ap pede rele li. E pou m di l konsa kòman l fè pèfid konsa, m annik fè l pale a mennaj mwen pou l te gentan bezwen pran nèg mwen nan men m, m jwenn tout mesaj konvèsasyon kote li menm avèk mennaj mwen, m pral antrave l pou m wè sa l pral fè timoun. Mwen pral rele l nan telefòn nan pou m wè, pou m di l vin kote m lakay la kounya paske m bezwen l pou m kapab prank li. Ret branche timoun. Djoulesy tèlman angran timoun, anfen, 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 anfen. Si m pa prank Djoulesy la, eskize wi, m ap fè Djoulesy kite timoun. Djoulesy! M ap tann ou lakay la kounya pou vini m pale w kòkòt. Hein? Hein? Kisa? Wi m bezwen w, vini m pale w kounya m bezwen w. Ou tande? M ap tann ou kounya vini m pale w lakay la. Enben oke madanm. Timoun ret branche, mwen rele nan telefòn nan lap vini. M pral bouche kamera nap wè, nou wè m byen vag, m pa mete anyen, m tou senp poutèt si li wè m konplekse li ka panse se kèk prank pase madam sa tèlman renmen konn afè afè prank lan li konnen m ka pyeje l nenpòt moman. M pral pran yon bagay pou m bouche kamera pou Djoulesy pa wè. Timoun m pral bouche kamera. M pral bouche kamera pou Djoulesy pa wè. M pral bouche kamera timoun ok. Ok timoun mwen fin bouche kamera. Kounya la m ap chita tann Djoulesy k ap vini. M pral pran yon chèz mete la pou m ka kòmanse ba l ti dyalòg anvan. Ret tann mwen timoun. We! Sa w gen? Anyen non manmi. M bezwen w. Bon, si m pa t ret pre w, ou ta. Gad longè rad li. Sa w t ap fè lakay w la? Chita non. Telefòn papa m nan pitit. Hein? Ki mirak li pote la? Konnen. Sa w fè la? Lwa pa nan tèt li. Sa w fè la? Yon foto mwen gad sou Instagram. Ou pa menm pa konekte ou menm. Ou toujou anlè. Sa fè jounen ap touye w la wi. Pou sa l ap touye m nan? Sa w fè la anlè a la? Oh, a solèy sa ou gen rezon MB. Pou sa w rele m nan? M pa sou bagay serye. M bezwen w. Ey, tande, m gen bagay ki enpòtan pou m. Tande, bò lakay ou gen OVAM, òganizasyon veye afè moun. Tande, Djoulesy. Bò lakay ou gen l wi. Ah non, kounya ann pale bagay serye, chalè ap touye m la. Ou pa janm pa gen bagay serye pou di. Ban m di w bagay, bagay serye. Ban m di w bagay. Pale m ap tande w. Bon, e kite w ap kite manman? Nan kisa? Toujou ap pale bagay moun te ap pale kaka. Talè m di w bagay. Avan yè lè m ta pral nan makèt la avè w la, a kiyès m te fè w pale ankò? A mennaj ou a sèlman m kwè. A mennaj mwen. E kisa w te fè la ou menm? Kisa m te fè? M ap pale avè w nan telefòn. M ap pale bagay serye avè w nan telefòn. E bagay sa m pa Ki bagay serye w ap pale avè m? Mwen kwè pale non men. Ki bagay w di m? Ban m di w bagay. Mennaj mwen an di m konsa Djoulesy. Atan kouman li fè w pale avèk yon moun? Ou pa menm fè, m pa kwè w te fè yon 5 minit ap pale ansanm avèk mennaj mwen an. Pou w gentan pase anba w pran nimewo a Djoulesy pou gentan jis ap ekri l w ap rele l e w konn se mennaj mwen li ye w konn se mari m li ye Djoulesy. Kite non di m lan men. Pa fè m bagay konsa tande. Kòman pa fè m bagay kon. Pa di m se yon prank. Apa manzè ap griyen dan l ap di m piga m piga m prank prank kisa? Bagay serye nan prank tou? Ou kwè sa w di a se yon bagay serye? Klè alò, e m pa t fè w pale avè l? Ou te fè m Sa w ta di a, sa w, poukisa w gentan, kote w pase w gentan pran nimewo a? M ap pran, m ap Hey, pa fè m tenten konsa non, pa fè m bagay konsa. Bagay serye w ap di a, pa fè m bagay konsa, pa fè m tenten konsa, ou kòmanse nève m. Ki bagay w ap di la? Sou ki telefòn m ap pale? Ki bagay w ap di a? Pa fè m tenten konsa, gade. Griyen dan w, e dan w ap griyen. Ban mwen. E dan w ap griyen, m ap griyen dan w wi. Pa di m se prank ou li ye prank mwen. M pa di w pa prank mwen ankò. Ou rizyèz anpil. Pale, wi, wi, m pa prank ou ankò. Prank m ap prank ou. Prank pou kisa prank lan? Pou kisa m ap pale ansanm avè w Djoulesy. Pa fè m tenten konsa, pa fè m bagay konsa. Annie Lady pa fè m tenten konsa. M pa ka ba w fon moun pale avèk yon moun pou m. Ki moun w ap pale? Ki istwa w ap di la? Mari m nan te pale avè l lè w t ap nan makèt la. Ki sa kòman m fè konnen w ap bay w ap vin di m te pale avè w? Pa fè m tenten konsa. Ou te fè pale, kòman m ta fè pale avè l aprè? Pa fè m bagay konsa. M pa pral pot pa bò plent pou ou. M ap pot pa bò plent pou ou. Si w te vle, si w te vle. M ap pot pa bò plent pou ou, twò pa bon, twò Pa fè m bagay konsa tande. M pa ka fè w pale avèk mennaj mwen. M jis fè w salye a moun. Pandan m te kite la, m annik al pran bous mwen, ou te gentan pran nimewo l. Pa, kòman, nan kisa m te pran nimewo l? Ou te gen plim nan men m, ou te gen telefòn nan men m. m pran nan men. Pa fè m tenten konsa, pa fè m bagay konsa machè, oh oh. Pou sa menm li rele m. Men son bagay serye w ap di nou, wè depi wè se, wè depi wè se bagay blag w ap fè, pa fè m, pa di m pa bon. Èske w bare m avè l? Desann dwèt ou nan figi m, desann dwèt ou nan figi m, desann dwèt ou. Desann kòman w ap souflete m nan. Desann dwèt ou nan figi m. Desann dwèt ou, pa fè m bagay konsa. Wè lakay mwen ye? Lage m atis, lage m baz. Wè lakay mwen atis la, pa fè m sa, pa fè m sa, sa w tande. M t ap kraze chèz la, ou konn pri? Ou fout konn pri chèz la? Ou gen rezon wi. Ou gen rezon. Timoun mwen pran pou tout bon, pran pou tout bon, li fache l ale, li fache l ale. Djoulesi! M ale, timoun, li fache tout bon, l ale. Djoulesi! Djoulesi! Vin pale w, vin pale w! Ou pa pran nèg mwen, vin pale w! Djoulesi wi! Timoun, Djoulesi ale, timoun, ban m al montre nou Djoulesi, ban m al montre nou Djoulesi, Djoulesi ale. Nou wè Djoulesi? L ale, l ale timoun, l ale, l ale, nou wè l. Djoulesi! Djoulesi vini m pale w! Timoun, Djoulesi pa ka se yon prank. Djoulesi vini, ou mèt vini, se yon prank cheri, ou mèt vini. Vini Djoulesi. Ay Diyo, Djoulesi wi. Pa di medam yo chwazi prank mwen. Vini m pale w. Pa fè m sa, retire kamera la sou mwen. Sa pa prank. Sa pa prank, atis, retire kamera la sou mwen. Timoun, men li, men atis la, prank Djoulesi, timoun, prank li, prank li, prank li. Pa fè m bagay konsa, sa pa rele prank atis. M ap tann atis la la timoun. Men atis la, men atis la. Vin rele ti Mani Lady. Vin rele ti Mani Lady. Kòman l pa prank lan? Kòman l pa prank lan? Daline, men prank Daline tou. Daline, Daline. Men li timoun, men li. Men li. Yo prank li. Men li, men li. Men li timoun, men li. Yo prank li, yo di ke m pa ka prank li. An prezans Daline prank li. E paske m sanwont wi mezanmi ki fè nou wè m vin chita sou chèz sa ankò. Paske l te di m pa konn Prank, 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 timoun, prank Djoulesi. Djoulesi, rele ti Mani Lady. Rele ti Mani Lady, an avan. Ti Mani Lady, ti Mani Lady. Pale a fanatik yo, pale a fanatik yo, oh. Pale a fanatik yo, Djoulesi, ou konnen m. Pale a fanatik yo. Mwen m sorry Fanyo, mwen m pa renmen bagay konsa, kòman l ap vin di konsa oh m pran mennaj li, kòman m pran mennaj li, li ki te fè m fache. W ap kite, w ap kite. Li ki te wè lakay mwen m ta pran, li ki te fè m non. Timoun, Djoulesi gentan ale, li se tèlman fache, nou wè kòman l swe, timoun. Mezanmi, timoun. Tèt chaje, timoun, tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. An prezans Daline, mwen prank Djoulesi. Mwen prezans Daline, mwen prank Djoulesi, timoun. Talè, timoun, mwen mete kamera pou m ka pale avè nou. Men makomè a, makomè a, mwen prank li. Mwen prank li paske m te fè l pale a mari m, vre m te fè l pale a. Oh, mezanmi, li te fè m pale avè l vre. Mwen, timoun. Epi telefòn nan te ret nan men m, jan l ap di a, m te. M prank ou cheri, m prank ou, m prank ou. Piga lè yo prank ou pou kriye. Non, m pa kriye. Mwen gon prank m ap fè sou kriye, w ap kriye wi. Non, m pa kriye. W ap kriye wi. Mwen pa kriye, mwen rele Ti Mani Lady. Ti Mani Lady mes amours, so, si n te renmen jan l te prank mwen, m te pran mari l la, bay videyo a yon like, kòmante, pataje. So, so, Timoun li fache, li fache tout bon mezanmi, se yon prank m te gentan avèti nou sa guys. Dezòmè se Djoulesy li pat konn si se prank mwen tap prank li timoun, fout l yon bèl prank timoun. Si nou te renmen videyo a, pa bliye like, pataje e kòmante e kite videyo e kòmantè pou mwen pou nou di m si nou te renmen l ou pa timoun. Pa banm spam nan kòmantè yo non silvouplè guys, map tann nou tout vin fè kòmantè anba videyo a pou nou di m sak pase timoun. Bye, n ap wè nan yon lòt videyo. M pa di anyen, m pa di anyen. Li fache timoun, bye, n ap wè nan yon lòt videyo. A la prochaine guys.